Byenvini sou Gabinou Vlog Blog. Isit la, nou pataje moman lafwa, refleksyon ak enspirasyon pou ede nouri lespri ak nanm. Vin dekouvri avèk nou de tèm tankou lapriyè, lasante, fanmi ak anpil lòt ankò nan yon espas kote chak moman gen enpòtans. Mèsi paske ou fè pati kominote nou an. Ann avanse ansanm nan lagras ak lapè. Zanmi m, frè m, sè m, nan non Senyè nou ak Sovè nou an, Jezikri, mwen deklare sou fanmi w, sou kominote w e sou ou menm lapè, fòs ak pisans Bondye. Nou pral abòde yon sijè ki lou anpil, yon sijè ki boule, wòl yon paran kretyen nan yon mond ki an kriz. Ann chante ak Rodberry Elizy Jacques chan ki gen pou tit Benediksyon. Annou lapriyè. Papa, Kreyatè, se ou menm ki sous tout lavi. Se ou menm ki mete fanmi kòm yon fwaye lanmou, sekirite ak edikasyon. Nou vin byen ba devan w ak rekonesans. Mèsi paske w ban nou privilèj ak responsabilite pou n ka paran, edikatè ak moun k ap akonpaye timoun nou yo nan lavi yo e nan fason y ap grandi. Mèsi pou chak timoun, chak nanm ou mete sou wout nou. Nou rekonèt san ou, nou pa ka fè anyen. Se poutèt sa, nou mande w, bon Papa, klere lespri nou, louvri kè nou, prepare panse nou pou nou resevwa sa w vle di nou jodi a. Vin tabli w nan panse nou. Se pou Lespri Sen w mennen nou nan verite ke ou menm sèl ou genyen. Se pou moman sa a, pa sèlman yon tan pou nou vin koute pawòl ou, men pito yon tan pou lavi nou ka transfòme. Nan non gran frè nou, Jezikri mwen priye w. Amèn. Tit mesaj la se Paran, ou se gadò. Sa pa sèlman yon bèl ti fraz. Se yon misyon ke Bondye konfye. Se yon apèl ki sakre. Se yon wòl ke Bondye konfye a chak paran. Jodi a, lafanmi sibi anpil atak sou sa l genyen ki pi presye. Tout bòn yo ke Bondye te mete yo deplase. E malgre sa, Bondye mete paran yo kòm gadò, kòm siveyan, pwotektè, kòm gid espirityèl, kòm moun ki la pou veye, kòm edikatè, kòm entèsesè e kòm modèl pou pitit yo. Mesaj sa a pa adrese sèlman a paran oswa moun ki pral vin paran, men a tout legliz la tou. Paske ansanm nou fòme yon kominote k ap elve jenerasyon k ap vini an. Ann fè yon ti rapèl sou sans wòl Bondye konfye a paran yo. Gadò, siveyan, pwoteksyon, gid espirityèl, moun k ap veye, edikatè, entèsesè ak modèl. Yon gadò se yon moun ki kanpe anlè nan pati ki pi wo nan kazèn, fò oswa sitadèl la pou l veye. Li la pou l detekte danje epi bay avètisman. Antanke paran, ou se moun Bondye mete anlè espirityèlman pou w ka wè sa pitit ou yo pa ka wè epi avèti yo alè. Siveyan se moun ki rete reveye pandan lòt yo ap dòmi. Li veye pandan lannuit an silans pou pwoteje kay la. Paran kretyen an resevwa apèl Bondye pou l veye nan lapriyè, menm nan moman fènwa oswa lè bagay yo pa klè. Yon pwotektè se yon moun ki leve kanpe pou defann, pou anpeche atak fizik, atak sou emosyon ak lespri pitit li. Li pran desizyon ki mande kouraj epi li kreye yon anviwònman ki bay sekirite kote timoun nan ka grandi nan lapè. Yon gid espirityèl se moun ki pou montre chemen an. Men se sitou pa egzanp li, pa lafwa li, pa lanmou li ak obeyisans li anvè Bondye li menm. Paran yo dwe mennen pitit yo bò kote Bondye. Se pa fòse pou y ap fòse yo, men enspire timoun yo atravè pwòp egzanp yo. Veyè a se yon moun ke Bondye mete yon lavi sou responsablite l. Li veye ak anpil swen sou sa Bondye mete nan men l. Paran an Se moun ki veye sou nanm ak sou kè pitit la. Yon edikatè se moun ki anseye ak pasyans ak sajès. Li fòme karaktè a, li transmèt valè ak respè. Li pa sèlman korije, men li enstwi ak lanmou. Entèsesè a se moun ki mete tèt li kote ki kase oswa ki pi fèb nan miray la. Li la pou l ka entèvni devan Bondye pou pitit li, espesyalman lè timoun nan pa gen fòs oswa konsyans pou l fè sa. Paran an dwe lapriyè san rete, menm an silans. E modèl la, se moun timoun nan gade, li kopye, li swiv. Lè w se modèl, sa pa vle di ke w pa gen fay, men ou dwe viv natirèl san w pa bay yon fo imaj de ou. Ou dwe rekonèt ke w pa anyen, epi pou w mache nan fidelite devan Bondye. Wòl sa yo pa fasil, men Bondye pa lage yo nan men nou epi li lage nou pou kont nou. Non, okontrè, li ekipe nou, li soutni nou, e pi enpòtan, li mache ak nou pazapa. Paran, ou se gadò, men ou pa janm pou kont ou. Lè w se paran, se yonn nan pi bèl pozisyon ki egziste, men se yonn nan pozisyon ki pi difisil yo tou. Yon paran, anvan tout bagay, se yon moun ki gen fòs ak feblès li, espwa l ak desepsyon l, sa li di ak sa l pa janm di. Anvan w vin paran, ou ka gen dout. Lè w vin paran, ou vin konn sa k rele perèz. Lè w se paran kretyen, bagay la pi difisil toujou. Paske menm si tout timoun se sib dyab la, gen yon diferans. Timoun kretyen yo, menm jan ak pitit kretyen yo, sibi souvan atak ki gen plis fòs. Lènmi an konnen Bondye gen yon plan espesyal pou yo. Timoun nou yo pa sèlman atake pèsonèlman, men yo vin tounen yon mwayen lènmi an sèvi pou l frape nou menm paran yo. Se poutèt sa, kòm paran kretyen, nou dwe rete vijilan. Pozisyon paran mande pou nou sou gad nou espirityèlman. Paran, lapriyè sensè pa dwe yon bagay ke w fè alalejè nan lavi w, men se yon priyorite. Koneksyon nou ak Lespri Sen an dwe yon batay toutan. Paske nou dwe abandone volonte pa nou pou n viv daprè Lespri Bondye. Nou pa kapab leve pitit nou poukont nou. Nou bezwen Bondye chak segonn, nan chak desizyon, nan chak aksyon, menm sa ki pi senp yo. Yon paran se gadò Bondye mete nan lavi pitit li. Li pa ka pèmèt tèt li tonbe nan kèk bagay ke l ka konsidere kòm san valè, men ki an reyalite se peche yo ye. Bagay tankou twonpe moun, bay manti, pale moun mal, ipokrizi, move pawòl ki pa ta dwe di, lògèy, jijman ak move kritik sou pitit lòt moun, epi anpil lòt bagay toujou. Yon paran ta dwe gade pitit yon lòt moun tankou pwòp pitit pa li. Li ta dwe simen benediksyon tout kote l pase. Lè yon paran wè yon timoun ki sou move chemen, olye pou l kritike l, li ta dwe di, Konpòtman sa a te ka konpòtman pitit pa m. Pitit mwen te ka jwenn li nan sitiyasyon sa a. Antanke paran, olye w pale mal de sa ki gen tatouaj la, sa k gen tatou a, poukisa w pa lapriyè pou li? Olye w joure sa k tonbe nan dwòg la, poukisa? Poukisa w pa mete l kòm sijè lapriyè w? Olye w mete aksan sou mank edikasyon oswa move konpòtman pitit lòt moun, poukisa w pa mande Bondye pou l entèvni nan lavi l? Olye w gaye move nouvèl sou timoun lòt moun, poukisa w pa entèsede a tout kè w pou yo? A, li nan gason ak gason, li nan fanm ak fanm. Yo plen ak zanno sou tout kò yo. Gad eta yo! On bann jenn timoun epi y ap fimen. Ou gen dwa w pou w pa santi w alèz ak bagay sa yo. Men olye w ap trete yo de pitit dyab, oswa w ap gade yo ak mepri, ak degoutans, sonje ke premye responsabilite w se entèsede pou yo devan Bondye. E si sa posib, poukisa w pa pwoche bò kote timoun sa a, pale avè l ak lanmou, lonje men ba li? Sa ta pi itil pase tout kritik, jijman ak move pawòl ou ta ka simen sou li. Èske l pa ekri nan Pwovèb 11 vèsè 25, Lè w pataje ak lòt moun, ou pa janm manke? Lè w simen lapè epi w gaye benediksyon sou pitit lòt moun, se anba pwoteksyon Bondye ou mete pwòp pitit pa w wi. Ou menm ki se paran, konbyen fwa ou te lapriyè ansanm ak yon lòt paran ki gen pitit li ki pran move chemen? Konbyen fwa ou pote nan kè w devan Bondye yon pitit ki pa pitit ou men ki ap soufri? E nan legliz la? Èske nou pa souvan wè gen paran ki izole tèt yo, ki bati miray toutotou yo paske yo pè kritik, rimè ak jijman? Gen lòt ki wè yo ap soufri, men yo pa oze apwoche paske yo pè pou yo pa byen resevwa yo oswa pou yo pa rejte yo. Men si nou pa eseye apwoche yo ki gen pwoblèm, kijan n ap konnen si y ap rejte nou vre? E menm si yo ta fè sa, nou toujou gen devwa pou nou lapriyè, pou nou entèsede, pou nou rete kanpe devan Bondye pou paran sa yo ak pitit yo. Pa fè anyen. Pa entèvni nan lapriyè devan atak lènmi an ki aklè nan je nou, se tankou nou koupab. Sonje sa, Jezikri pa t tann pou yo vin jwenn li. Se li menm ki te konn al kote sila yo ki t ap soufri, li te konn al mete l sou wout yo. Legliz la ta dwe kay Bondye, yon refij pou tout moun, men pafwa ak ipokrizi, konpetisyon, endiferans nou ak jan nou konn panse nou pi bon pase lòt. Mwen menm avè w, nou fè l tounen yon twou kote malfektè rantre kache. Timoun yo ap gade nou. Timoun ou yo ap gade w. Genyen ki deja ap kopye e repete pawòl ak konpòtman nou. Gen lòt, fason yo wè nou, yo tèlman degoute ke yo vire do bay Bondye. Yon paran se yon pechè, yon moun ki pa pafè, men ki pote sou do l yon gwo responsablite. Pandansetan, li ka konte sou prezans fidèl Bondye ak soutyen zanj li yo, men li dwe toujou sonje misyon l. E ou menm paran? Èske w rekonèt tèt ou nan yonn nan defo sa yo ki sot site oswa nan sa k pa menm site yo? Si se ta sa, se pou Lespri Sen ede w leve kanpe ankò epi redrese w sou chemen Bondye. Men anvan m fini, mwen ta renmen ajoute sa a. Pandan tout mesaj sa a, nou te pale anpil sou timoun yo. Men pa bliye, timoun sa yo vin granmoun e pafwa yo vin paran tou. Yo toujou bezwen lapriyè nou. Nou chak la, nou se pitit yon moun. Nou chak la ka nan yon moman oswa yon lòt, fè yon move chwa, fè yon move pa. Nou ka glise oswa tonbe nan peche. Nou ka pèdi wout nou. Menm timoun sa yo nou wè sou rezo sosyal yo, sa nou pase twòp tan ap kritike oswa pase yo nan rizib, menm si yo vin popilè, menm si nou pa konn non yo, nou dwe lapriyè pou yo. Nou dwe lapriyè pou yo paske chak nanm konte pou Bondye. Nou dwe lapriyè pou yo paske silans nou oswa endiferans nou p ap sove yo. Nou dwe lapriyè pou yo paske se misyon sa a nou resevwa, entèsede, renmen epi leve lòt moun devan Bondye. Men apèl Bondye jodi a pou ou menm paran. Men sa ki nan kè Papa a. An nou lapriyè. Bondye nou, ou menm ki gen tout pouvwa, ou menm ki se Papa nou tout, ou menm ki montre nou atravè gran frè nou Jezi, ki lanmou ou genyen pou nou. Nou rann ou glwa pou ministè sakre sa ou mete nan men paran yo. Ou pa rele nou pou n fè travay sa pou kont nou, men ou ban nou èd ou, Lespri ou ak pawòl ou. Tanpri Senyè, padone peche paran yo, padone peche chak timoun k ap viv sou tè sa a. Senyè, tanpri, ban nou yon kè nouvo, yon lespri nouvo, ak yon vijilans ki toujou kenbe nou konekte nan ou. Aprann nou lapriyè ak tout kè nou, veye ak lanmou, renmen san nou pa jije, pwoteje san nou pa kraze, dirije san nou pa pèdi lòt yo sou wout la. Seyè, beni chak paran kounye a menm. Mwen prezante w espesyalman sa yo ki ap soufri an silans. Konsole sa yo ki ap kriye pou yon pitit yo pèdi. Leve sa yo ki tonbe nan somèy espirityèl. Epi, Papa, fè legliz ou vin tounen yon vrè fanmi kote lanmou, verite ak favè w ap dirije tout bagay. Nan non Sovè nou Jezikri, se konsa mwen lapriyè w. Amèn. Mèsi paske w te gade videyo sa sou Gabino Vlog Blog. Nou rekonesan anpil pou prezans ou ak soutyen ou ki vrèman touche kè nou. Sonje pou abòne, bay yon like, epi pataje pou rete konekte ak kominote nou an. Se pou lavi w ranpli ak lapè, enspirasyon ak trankilite. N a kontre ankò pou yon lòt bèl moman pataj.